W ap jwenn 50 fanm. W ap jwenn 379 mil koko pa è. Ou p ap janm jwenn yon manman nan 50 ane ankò. Ou wè lè manman w mouri, li mouri nèt. Pèsòn pa ka ranplase manman w. Pèsòn pa ka ranplase manman w. Jamè! Lè w gen yon fanm ki mouri, ki mouri jodi, pandan w ap chante antèman fanm nan, gen yon fanm ki anvi pran w. Pandan w ap chante antèman, gen yon fanm ki gentan anvi pran w. Aprè di w wè, nan yon segonn ou ka jwenn 50 fanm. Ou p ap jwenn yon moso manman. Lè fèt dèmè, tout moun ap poste manman, bòn fèt manman, bòn fèt manman. Lide w pa konn frape sou po la si li pa ta la? Èske lide w pa konn frape sou manman pandan ke tout moun ap di bòn fèt manman, bòn fèt manman? Tankou nou menm, lè nou wè yon fanm ki gen gwo bouda, li gen bèl tete, li anfòm, sa se fanm pa nou an, se fanm vi nou an. Nou prè pou n mande prete, nou prè pou n pran loan, nou prè pou n achte mèb kredi, nou prè pou n fè kay nou bèl, nou prè pou n fè tout bagay pou fanm nan, pa vre? Men èske yon jou nou janm di, yo, ban m panse a manman m?